Timoun, kòman nou ye? Kòman nou ye? Sorry. Fò pa manyen cheve a. Kòman nou ye, timoun? Tout bagay byen? Tout bagay poze, right? Si tout bagay poze, mwen m poze tou. Nou konnen anvan m kòmanse videyo a, fò m salye madanm mwen, fò m salye mennaj mwen, Queen B. Queen B, kòman w ye? Kòman tout bagay? Ou poze? Ou konnen lanmou m gen pou ou? Ou konnen lanmou m gen pou ou p ap janm fini. Menm si m mouri, si m gen pouvwa, m ap pwoteje w. A avantaj ke mwen avè w nou genyen, n ap mouri ansanm. Paske, menm si m ap viv sou tè a, ou pa la, kè a mouri. Kò a la, but kè a pa la. Paske depi w ale, ou pa la avèk kè a. Paske kè m, se pou ou li ye. Dènye rès la, se pou ou li ye. Ou ale, w ap tou ale avè l. Right, Queen B, you know I love you. Timoun, fanatik paj sa, kòman nou ye? Jodi a mwen vle pale yon bagay. Mwen vle poze yon kesyon. Paske mwen menm, mwen menm se yon moun mwen toujou, m toujou ap poze kesyon. Paske m wè latè pa make sense. M wè latè manke. M pa kwè Bondye kreye nou pou jan ke n ap pase a. M pa wè sa. M pa kwè sa. Kesyon m gen pou nou jodi a. Poukisa se fanm nwa ki pase plis mizè sou latè? Mwen menm, m renmen poze kesyon. Paske lè m poze kesyon, mwen jwenn pwòp repons mwen menm. Chonje byen, mwen pa pastè. M pa vin la vin preche pou di m yes, amèn. Mwen vin ba w sa m panse. Paske mwen menm, Bondye ban m kapasite pou m panse, ke mwen, m pa tèlman al nan liv ankò. M bay liv vag. Paske nèg yo, nèg yo ap pale afè pa yo. Se kòmsi esperyans moun nan pa esperyans mwen. M ka pran sa w di a, m ka pran sa w di a pou m fè chemen an. But m p ap pran sa w di a paske esperyans ou li ye. Mwen menm, m ap chache pwòp esperyans pa m. Sa fè m ap chache pwòp tèt pa m. Sa fè m renmen poze kesyon. Poukisa se fanm nwa ki pase plis mizè sou latè? Sa fè madanm mwen, mwen make sure ti rès tan l ap fè sou latè a pou kè l kontan. Paske medam nwa yo pase anpil mizè. Mwen menm sa m panse, poukisa se fanm nwa ki pase anpil mizè sou latè? Paske konnen byen, se fanm nwa ki premye sou tè a. Se fanm nwa ki te premye sou tè sa. Men poukisa se fanm nwa ki vin an dènye? Gon bagay ki pa mache. M pa kwè Bondye fè erè. M kwè se lèzòm ki fè erè. Paske sa vle di gon sekrè fanm nwa genyen. Nou pa konnen, nou pa vle chache. Nèg yo confuse yeux nou. Menm fanm nwa, nèg yo confuse. Paske ou pa ka se ou premye sou latè, epi w ap pase mizè. Li pa make sense. Se kòmsi kay la pou ou, kay ou se pou ou li ye, w ap pase mizè nan kay ou. Lòt moun ap byen pase nan kay ou. Sa fè sa? Mwen te kwè se lanmou fè sa. Paske ou wè depi yon fanm nwa renmen w, li tou prèt pou l goumen pou ou, li tou prèt pou l tiye w, moun pou ou. Depi kè fanm nwa mache ansanm avè w. Fanm nwa fè yon erè. Fanm nwa bay kè yo avèk nèg nwa, nèg nwa trayi yo. Tande m byen. Sa e sa m panse. Koz, paske li pa fè sans pou fanm nwa. Mwen menm, sa m panse, fanm nwa se Bondye sou latè. Fanm nwa se Bondye sou latè. Paske fanm nwa ka fè tout kalite moun. Fanm blan pa ka fè l. On fanm nwa ka fè timoun blan. li ka fè timoun nwa, li ka fè timoun albinos. Sa vle di sou latè, si gen yon Bondye, se fanm nwa pou l ye. Men se la a, lanmou anndan kè l, sajès li, fè nèg nwa trayi l, paske li bay nèg nwa kè l. Li gen konfyans nan li gen konfyans nan li gen konfyans nan nèg nwa, li bay nèg nwa pouvwa. Li di cheri, al travay latè, mwen menm m ap ret nan kay. Mwen te kyè timoun yo, m te kyè nèg jenerasyon an. Nou menm, gason nwa, nou trayi fanm lan. Nou trayi fanm nwa. Kounye a nou vin jwe avè l mantalman. Paske lè m ale, lè m ale nan Bib la, paske se premye liv tout moun li. Paske Bib sa a m li l prèske 3 fwa. Tout. Kòmanse nan Jenèz rive nan Apokalips. 3 fwa. Fanm pase anpil mizè. Men, yon sèl moun, yon sèl moun ki pral pwoteje fanm lan, se gason an. Sa fè, sa k fè fi blan pa pase mizè? M ap, fi blan an, yo aprann li, depi li gon nèg blan nan men l, pou l kenbe l. Nou menm, tèlman, tèlman, tèlman nou fè fi a, tèlman nou fè fi nwa a pase anpil mizè, nou vin fè l tounen yon dyab. De jenerasyon an jenerasyon, nou konpwese l. Paske li, li te gentan ban nou pouvwa. Nou te gentan, nou te gentan jwenn feblès fanm lan. Nou konpwese l. Nou vin redwi fanm nwa. Depi w wè yon fanm nwa, ou wè sèks. An jenerasyon an jenerasyon, fanm nwa ap vin pèdi pouvwa l. Kounye a la, fanm nwa, pifò fi nwa, yo pa gen mari nan kay yo. But yo gen timoun. E se nèg la, se nèg la ki te pou pwoteje nèg jenerasyon an. Blan divize w. Blan vin divize w paske ou vin pèdi pouvwa. Ou vin pa gen pouvwa ankò. Kounye a, sa fè nèg nwa yo vin esklav. Depi w vin esklav, ou vin pa gen pouvwa ankò. Sa fè w pèdi, sa fè w vin esklav. Paske, I believe, nan panse m, paske ou vin dezobeyi fanm nwa. Ou vin kraze kè fanm nwa. Fanm nwa, fanm nwa vin pa trust you ankò. Fanm nwa vin pa believe you. Li vin pa believe ou ankò. Ou wè, tout bagay vin gaye. Paske se fanm nwa, nèg nwa ki te premye sou latè. Yonn vin pèdi pouvwa a, nèg yo vin take over, men di blan yo. Kounye a nèg nwa vin pa gen pouvwa ankò. Kounye a se paske blan, blan konnen w. Se ou, se ou k pa konn tèt ou. Blan konnen w. E a pou granmesi, lè w ap viv nan gran peyi, li bay blan, li bay fi anpil pouvwa. Paske li konnen. Li gentan, li gentan fin jwe avèk tèt fanm lan. Fi nwa a Depi ou kite kay la, timoun yo nan men fi a. 90 pousan chans timoun yo ap nan men fi a. Sonje byen nan kòmansman an, fi a te gentan ba w pouvwa. Menm fanm bliye tèt li, menm fanm bliye, menm fi nwa bliye kiyès li te ye. Kounye a fi a vin obeyi. Nèg yo konnen w, yo ba w timoun yo. Kounye a jenerasyon an jenerasyon, nou vin pèdi krèm fanm nwa nou yo. Nou menm, nou menm nou vin fè fanm yo tounen on dyab. Yo vin pèdi tèt yo. Paske lè w ap li Bib, Abraram te gen 10,000 fanm. Tout gwo wa yo te plen fanm. But fi yo chwazi pou madanm yo a, fi sa pa ka menm gade on gason nan zye. Kounye a latè vin pa balanse ankò. Sa k ap pase mizè a, sa k peye pri a, se fi nwa. Paske gason an gen fòs. Li ka chanje. Madanm ki nan men w lan, konn enpòtans li. Madanm ki nan men w lan se yon Bondye li ye. Madanm ki nan men w lan se yon fòs li ye. Pa ba l de twa timoun ou vire ou ale. Paske jenerasyon ou pwale. Jenerasyon sa ou pa ou kite dèyè a, se li ki pral ranplase w. Fi a pa ka fè l pou kont li paske li bliye kiyès li ye. Lanmou te fè l ba w tout pouvwa. Ou te trayi l. Men, ou ka chanje l. Depi w pa renmen yon fi, pa fè timoun avè l. Paske timoun ou fè a, se yon ti bèt li ye. Se timoun sa ki pral ranplase w. Fanm nwa ka vin gen pouvwa yo back. Fanm nwa pa sipoze ap pase mizè sou latè. Paske se yo te premye sou latè. Se fanm nwa kreye yo. Se fanm nwa kreye. Li pa ka redwi konsa. Menm fanm nwa pa konn tèt li. Paske moun ki trayi l la, se la mwen chita. Paske fanm nwa gon lanmou anndan l. Wè timoun ou kite nan men l lan, li pap kite timoun sa dèyè. Ou menm kòm gason ou ba w leve, ou ba w leve w ale, li pa ka fè l. Paske fanm nwa gon lanmou anndan l, yon lanmou ki anraje. Sa fè l renmen timoun li yo. Ou menm, ou vin trayi l. Li vin ba ou tout fòs li. Li vin ba w lanmou. Ou pran lanmou sa, ou trayi l. Tout bèl fanm nwa mwen yo ki sou latè, ou plis ke sa w ye a. Ou plis ke sa w ye a. Sa w ap chache a, se li w ye. Pa chache yon bagay ke w deja genyen. Travay nan tèt ou. Konn tèt ou. Pa kite, pa bay gason pouvwa ankò. Pa ba li l ankò. Si li pa merite l, pa ba li l. Ou wè kou Queen Bee rele m King. Mwen merite l. E m konnen sa ban mwen an. M p ap pran sa pou m kraze kè l. Paske li pran fòs li, li ban mwen. Mwen menm devwa m se pou m pwoteje l. Kòman m pral pwoteje Queen Bee? Pou m pa fè l fè jalou? Pou m pa gen foli gen lòt fanm? Pou zye m sètènman se sèl sou li pou l fokis paske li fè m konfyans. Li ban m lanmou l, li ban m fòs li. Mwen menm se devwa m pou m pwoteje l. Mesye, oubyen medam, Ou pa sipoze ap pase mizè konsa. Ou pa sipoze ap kriye. Paske se ou k lanmou. Paske ou gon lanmou anndan w. Ou gon lanmou anndan w k anraje. Se ou k lanmou. Se nèg ou bay lanmou an. Se nèg ou bay lanmou an. Paske lanmou an se fòs. Ou bay nèg la fòs ou. Li abize w. Li maltrete w. Li vin redwi w. Li vin redwi w, ou santi w pa moun. Paske ou pran fòs ou. Paske lanmou se pi gwo fòs ki genyen sou latè. Lè w bay on moun li, si moun nan pa konn enpòtans li, l ap abize w. Medam nwa mwen yo, ou plis ke sa w ye a. Ou plis ke sa w panse w ye a. Ou plis. Sa w ap chache a, se ou l ye. Paske se ou ki te premye sou latè. Depi se ou ki te premye sou latè, sa vle di, tout sa gen yo, se pou ou yo ye. Kòman w fè w ap kriye? Solisyon an senp. Lanmou se fòs, paske se ou ki lanmou an. Pa lage lanmou w nan fatra. Paske fatra, plis solèy ki bay li, li vin pi santi. Pa bay on nèg lanmou w. Paske lanmou se pi gwo fòs ki genyen. Depi w lage l nan men on nèg, si li pa konn enpòtans li, l ap maltrete w. L ap redwi w avèk moun ou ye a. Ou plis ke sa. Medam, m pa avoka nou. Mwen menm, mwen poze kesyon. Se sa m santi, se sa m fè. Nou plis ke sa. Si w vle, pran l. Si w pa vle l, kontinye bay moun ki pa konn enpòtans lanmou kraze kò w. Yon sèl bagay. Ou wè kò sa? Ou wè kò sa? Li pa pou ou. Li pa pou ou. Sa, ou pa wè menm si w dòmi, ou dòmi, laj ap monte sou ou. Ou pa gen chwa pou w ale, pou w bay timoun yo plas ou. Èske w vle ere, èske w vle ere sou latè? Èske w vle kontan sou latè? Se ou pou fè l. Lanmou an se ou li ye. Ou plis ke sa. I love you guys.